Nou pa mache pou san konsa nan lari. Solèy la cho, epi lari pa bon. Wi, e vre wi, madanm. Pase, wi, pase afè e bandi sa bay pwoblèm. Anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm wi. Talè nou pral konnen si m ap kòmanse fouye tèt mwen. Bon, e pa gen zam, tèt mwen, e pa gen zam. Fò m gen zam nan. Oh, vye timoun tankou w, w zam nan lari a, e sa, e sa, ou pa ka al lekòl, ou pa ka chwazi yon bagay ou fè, yon lòt bagay ou fè, e sa w chwazi menm pou w fè, mache fouye moun. Dife. Wi. Nou kòmanse mache twòp wi men. Ah nou mache anpil vre la wi. Dife, atansyon pa t ap bay chèf nan lari a, pa t ap bay koulè nan lari a, paske nou pa konn kote malfra yo ye. Non, m pa ka kite zam mwen. Yo, ann al fè poze la men. Paske sa lari a ban m. Sa lari a ba ou. Sa lari a ba ou. Vye timoun tankou w, ou pa gen paran? M pa gen paran, manman m mouri, papa m mouri. Ebyen poukisa ou pa chwazi yon lòt bagay ou fè se mache fouye moun nan lari a pou yo ba w kòman pou yo ba w tout sa. M pa ka kite zam mwen. Mache twòp, mache twòp, nan poze la. Nan kòman fò nou bay bon kontwòl. Eske sa lari a, eske sa peyi a, peyi m avè l. Non, bebe, bebe, ban m di w yon bagay ti cheri. Ou konnen w pitit ou jwe timoun yo mèt al reflechi. Al reflechi sa pa bon pou ou, ok? Sa w met tèt ou ladan l, non mèt reflechi, chwazi yon lòt bagay. Wi. Ok, dife. Men sa n ap fè. Ann ase fanm pou deloje moun lari a, e pa vre? K ap brase lari a. Ou konn sa w pral fè? Ye yo pitit, ou pa tèlman m sezi sa bon mwen. Wi, e la gentan sezi la. Wi madanm, m pa sezi, e la m pa sezi a cheri. An bon ti moun konsa tout bon, ou wè se sa l kraze fè. Ou oblije pran yon konsèy pou li. Li pa fè sa ankò paske ti moun konsa, ti moun de fanmi konsa ou menm se moun l ap mache. Wi m sezi wi madanm, ou konn tande sezi. E pa peyi a vre. Pral brase lari a pou ban nou n ap tann nou la. Wè? Nan vini la, n ap di kote n ap wap jwenn nou. Wi, n ap voye. Depi rive la, w ap jwenn nou andan. Nou pral ranje kèk bagay andan, n ap tann nou la. Wi, n ap voye manzè brase lari a menm. Depi w fè erè, ou ka pran bal. Wi, fout yon bal nan tèt. Ale non, mèt ale, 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 pa kanpe, ale, ale, ale. Se pa vre lè a, lè li pa bandi e moun k ap mache fouye moun. Konsa. Dife. Manzè ale. Pa ka ret la non. N ap antre anndan, li gentan manzè ki pa konn kote l ap jwenn nou. Wi, n ap antre. Fò nou fè anpil atansyon. Wi, e si fò nou veye lapolis men, nou konprann. Wi. Deja, ou prèske bay vag men. On fanm pa ka rete nan diskisyon. Pase m p ap ka nan diskisyon avè w pou on fanm tout tan, tout tan, tout tan men. Ah. Epi on fanm pa ka fè nou kraze li, men m ba fanm nan vag. Kote w te avè fanm nan? Wi, yo. Ana menm, poukisa m pral nan diskisyon avè w pou Ana? Se pa de Ana n ap pale la. Shit! Depi avan yè m pa wè aksyon an, m pa di dam nan. M ay nan baz la, m pa wè nèg yo, m pa wè nèg mwen. Yo konn Ana? Wi, men yo konn Ana. Bandi sa yo Ana pa wè mesye. Hey! Ou pran mesye. Kòman bandi a? Kòman bandi? E! Yo, ban m tou fè wout nan ansanm avè w. Yo, ou mèt ret ansanm avè m. Ah, e bon, separe, monchè. Ah, ou pa bezwen separe. Bon, ale, menn. Ah, vini, monchè. Ah, gade misye. Ah, ou pral kite m, menn. Sa m pral fè kounye a, menn? Latè pa di m anyen. Fò m jwenn misye, wi, paske sèl li m genyen, m pa gen lòt ankò. Fò m jwenn misye. Ah. Menm fanm sa menn epi menm. On bandi fini papa. Angyèt menn. Men si w pa pat la menm, m te ka nan cho papa. A bandi sa nan sa vle di mennaj misye ye. Madanm misye menn. E ke m te renmen fanm nan, ke misye vle fanm nan, epi vini madanm li menm. Medam yo ban mwen bon konsèy. Timoun yo, yè m tankou m pa ta ka kenbe zam non. Koze a mande chèz wi, mwen m chita pou. Mesye oo. Timoun tankou m. Gade sa peyi m ofri mesye. Sa peyi m ofri. Mesye oo. Antoulèka, m pral swete si m pral bay ti jèn parèy mwen konsèy, si yo gen lanmè pou yo voye jete tou. M te ka mouri la m pa t tonbe la pa. Kèt mesye. Yo voye m brase lari a. La, fò m pran manman m nan. Sa k pase w la? Non, sa w mache nan zòn nan konsa, kisa w konn de zòn sa? E tire bouch bagay ou a sou mwen. Gade w koze mesye, e mwen gade mesye, mesye vin di mesye bout bagay sou li. Paske m pa menm moun ankò, m pa menm vòlè ankò. Gade w tenten mesye. On fi ou ye oubyen on gason? Ou pa pè? E bon fi ou ye? Ou pa pè? Kòman m fè pè w la? Desann klate tèt ou la mesye. Sa wi. Desann sann. Ala m pral bat maskrad legliz, se nèg sa mande m al nan lari a, m al bat maskrad legliz, m al antre legliz. Kòm m pran lari a pou mwen si jwenn kèk parèy mwen. San kiyès ki pou desann la? San pa m nan? Desann sann ou mesye. Tout alò mesye de men anlè, de men anlè, de men anlè. M gen visye pou ou se paske ou son fanm. Men si w bon fanm. Oh. Men sa mwen nan senti w. An pase w. Nan senti m non. Lè pou nan senti m, lòt nan senti m. An pase w. Pa kiyès li ye? Non mwen la, sa sanble. Pa anyen. Premye fwa mwen bo sa, sa k pase? Di m non. Ah, ou konnen. Se moun lari a, n ap tire lari a, ou konn kòman peyi a ye deja, menm si pa tire lari a. Bagay yo pa tèlman bon. Woy. Genlè pye a tanmen bon, m santi l ap grate m. Woy. Genlè pye a tanmen bon, m santi l ap grate m, l ap pike m. Kote m pran bal la genlè. M gon patizan m ap chèche. Nèg yo pran patizan m nan yo arete l. E m ay nan baz nèg yo m pa jwenn patizan m nan. E si w wè m ap mache nan lari a konsa patizan m nan m gen pou m gen bezwen e fò m jwenn li. Alò m byen kontan sa w fè a paske w pa rekonèt mwen m pa rekonèt ou, ou gentan ban m respè a deja. Trè dakò sa. Mache pou pi devan mwen m ap mache pou pi dèyè. Si gon bagay n a kontre. E si gon lòt bagay tou, si w bezwen m wa rele m m a ba w sèvis. E sa w panse si n met tèt nou ansanm baz la? Tann mwen. Sa k ap fèt la patnè? Ah, ou konnen m poze la bòs mwen. Ah, ki sa ki gen menm brother? Ah, ou konnen avantyè la, nou t ap fè echanj katouch mwen avè yon lòt gang. M pran bal nan pye. Ah, ki. Kounya kòman w santi w ye menm nèg? Ah, m santi pye a ap grate m. Genlè l pral geri, m pa konnen. Bagay la vrèman fè m mal baz mwen. M pa ka wè moun ap soufri non man. Chak moman w ap soufri a la, m kòmsi m santi se sou mwen k ap rive patnè m. Kòman w santi w ye menm? Ah, m konnen, ou konnen m pa ka fè efò a pye a. Mwen tounen ankò. Pa jwenn. Jodi a nou p ap kapab non. Men kenpòt lè ou prè avè m, n ap met tèt ansanm. Men on sèl bagay. M mache san trayi, m fè Bondye konfyans. M ale wi, on pwochèn fwa ankò. Ah monchè pa gen trayizon menn. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. M vle fè on ti mache, men akòz pye a ap ban m pwoblèm m pa ka mache. M santi l ap grate m, l ap pike m la, genlè li pral geri. Aprè sa, kòman w santi w? Ou santi w ka pran apui sou li, ou ka pran elans pou mache sou li nòmal? Non, m poko ka mache sou li, men li kòmanse ap geri. M ap eseye fè efò pou m mache sou li. Mwen rekonèt ou mesye se Junior men. Junior, m rekonèt ou mesye Junior, men Junior sa. Mwen te pale de li, men se pa yon moun ou twò enterese de li menm. Souvan, moun yo konn ap. Mesye sa yon mesye, gade mwen pa konn sa. Tout jounen wè avèk yon sèl ti pè rad, tout jounen kote l prale, kèlkeswa. Avèk yon sèl ti pè rad. Konnen Bondye ap regle tout bagay pou ou, patnè m. Epi, m nan lari a la menm, m pa gen pyès kòb nan men m la, m ta ba ou non, patnè. Ah, pa fatige w pitit an mwen, ou konnen. Ou konnen pwoblèm sa yo, nèg pa ka wè menn, nèg pa ka wè. M ap pran nouvèl ou depi m bal nan pye a, men nou pa ka wè bagay sa yo. Nou konn kòman w te ye. Èske se genyen l pa genyen oubyen achte l pa ka achte? Salopri, salop! Tèt chaje pitit, genlè mesye sa e achte l pa achte petèt. M pa konnen menm. Mesye sa genlè salòp e salòp menm wi. Li pran yon sèl ti bebe tout cho. Ah men sa vle di yon ti bebe nèg gen kèk ti bebe yo pa jwe nan tè, yo pa sal kò yo sal epi mal pran ti bebe genlè de jwe yo de jwe nan lari a. Genlè yo pa dejwe petèt lè w wè moun nan konsa tou. Yo konn malfektè. Petèt sa fè m di yo konn malfektè. Moun nan k ap mache avèk yon pè rad, dekwa ke pou moun ka pale epi pou l ka. Li ka jwenn moun nan nan sans li bezwen l lan. M konn tande granmoun yo konn ap di sa. Men enjenyè sa li, si li bandi, li ka malfektè. Bandi a li tout moun ka pale. Bandi te kokobe, kounye a li kite kokobe sa, li antre nan bandi. An l te kokobe? An e li menm te kokobe a? Enyen li te kokobe, kounye a la li kite kokobe a, li antre nan bandi a. Toutotan nou pa kontre tou. Men depi w di m ou retire bal la bagay sa yo kounye a bon ou santi pye a pa twò pi mal ou ka fè efò sou li. Pa manyen, l ap fè m mal, l ap fè m mal. Ayayay. La vrèman fè m mal tonnè. A ou konnen, l ap fè m mal la toujou pase konnen poko fin bon, li tanmen bon. Ou te konnen ou pa nèg ki gen madichon nèg Bondye a, Bondye ap jere tout bagay pou ou, Bondye ap fè w mache, Bondye ap fè w pran elan sou pye a kanmenm. Mesye sa pa bon m pa wè mesye sa. Non si nou wè pou rankontre ansanm avè l. Mwen si m kontre mesye sa gade m ap kouri kite 10 kawo tè dèyè. Non li ka rekonèt ou sa li ka fè ti presyon men m pa kwè l ap tire w. A men menm si nou pè bandi se nou menm nou menm nan la ki pè bandi ankò si pè bandi ou pa ka kouri pè bandi a paske se li menm ki te kokobe kounya li gaya epi li vin fè bandi a. Sa difisil wi pou yon moun te kokobe epi pou l vin gaya madam. Ou konnen nan lavi a, nan lavi a, depi w pa gen twòp madichon dèyè w, depi w pa konn manyen afè moun, ou mèt gen kenenpòt bagay ki rive w. Se sa l ye, Bondye ap pwoteje w patnè m, Bondye ap pwoteje w patnè m, sa fè w konnen depi w ap mache nan lari a depi gen madichon menn. Bèl abitid, akoz de Junior sa fè pou l pè mache nan lari a genlè nan Yon sèl kou mesye sa li sal, li bandi. Oh! Ah! Sa nou gen la? Sa nou gen? Nou mèt pale oh sa nou gen? Poukisa sa? Non, nou pa t ap di anyen. Nou pa t ap di anyen. Ape desann, desann bouch li, desann. Desann li, silvouplè, silvouplè. Nou, e sa nou gen? Sa nou gen? Se sa nou vle m fè. E sa Junior sa gen, nou ka eksplike m? Non, sa vle di Junior te kokobe, Bondye fè vin gaya, se sa n ap pale de Junior a wi. Bella, chita bò kote nou pou nou eksplike m pi byen oubyen, paske m pa konprann oubyen lage bouda m atè a. Ou pa bezwen lage deyò atè a, ou ka vin pran. Medam, ban m di m, ban m di m, e nan bon moun nan ki fason nou t ap pale avè m? E nan bon moun paske ou konn ede moun, ou se yon moun ki vrèman enpòtan. Medam silvouplè nou chak fè m kado 50 dola. Ay pa gen non, si te gen m ta ba ou. Ou ka vann sa pou mwen silvouplè? E si lapolis jwenn li nan men w? E si lapolis jwenn li nan men w? Se pa bon moun li ye. Se yon nèg ki te konn fè moun mal la, bon ou te pran bal sa, sa kay ou pa konn kòman lavi w te ka pase nèg. A ou konnen pitit gason m byen. Ou konnen ou pa ka fè anyen pou mwen pou pye a, men m ap eseye tcheke yon doktè pou m gade si doktè a ka fè yon tchekòp pou mwen pou pye a ka fin nòmal pase gwoup gang sa yo. Se yon bon kè li ye, se yon bon sèviyab li ye. Si nou vann li, nou ban m sa nou ban mwen, m ap asepte. Men ou konnen menm nan lanfè gen moun pa vle di nou pa t ap di anyen mal pou ou. Ou konnen menm si gen lòt moun ki ka pa vle wè w, men nou menm nou vle wè w, ou se yon bon moun ou ye. Bella, E pa w rete w sezi toujou? Non, m pa sezi. E sa k fè m sezi se paske m wè ou kanpe sou de pye w. Mwen menm tout pale m ap pale. Mèt te kote nou te ka ye a. Nou te kote nou ye a. Depi nou lonmen non deja. W ap vin tonbe. Sentespri m ap vin tonbe kote nou te ye a. M ap la an prezans nou. Sa vle di ou envizib. Fò m jete yonn tou. M pa gen kòb la menm pou m ta ba ou, sa w konnen m ap fè? M ap prale, m ap desann anba la, m ap voye doktè pou ou tande. Pa gen pwoblèm, pitit gason. M ap voye doktè pou ou pou yo vin pase wè, y a konsilte pye a pou ou, y a fin ba w medikaman, epi pye a pou w ka pran swen pye a wa. Koulye a fò w pran miye sou li, wa leve mache. Pa gen pwoblèm, pitit gason, m ap tann ou. Ebyen, antoulèka, bon kouraj tande. Pa gen pwoblèm, pitit gason. Si se, m pa konnen kote m pase ak kote m pa pase. Si se yon moun tankou ke k ap pale byen de mwen, ou p ap wè m disparèt vre menm. Paske espri moun k ap sèvi avè m nan fasil. Antouka medam, antouka medam anvan m ale nou chak ap bon m silvouplè. Li posib wi. E nou bon e si mari nou. Sa pa sèvi de anyen de mwen. Sa pa kenbe anyen de mwen. M ap pale de ou ankò dja. M ap pale de ou ankò. Medam, m ale wi. Hey. Bon ou menm, sa m tande w ap mache di la? M pa santi kote pou m ale. Ou gen entansyon zam mwen an? Non, m pa gen entansyon, sa vle di ou ka ban mwen, m ka fè yon ti. Ou gen entansyon zam mwen an? Non, m pa gen. Kankou pale avè w afè de bwa, ou gen entansyon zam mwen an? Non, men fè yon ti prete. Demwazèl, ak ou dwa m ap pale silvouplè. M ka. Ok, aprè de jodi a, yon dènye chans m ban nou. Pa janm fè sa, pa janm eseye lonmen non m nan lari ankò. Ok. Msi. Sa m ta pral fè a, m jis kite l. Men se bouch la m gen pwoblèm avè l, ou ka fè ti desann isi. Djòl zam sa? Menm andan djòl moun ka touye nou menm. Kisa m ap mache di? Pa anse avè m tande ti gason. Oh, avan yè m rive anba la gon nèg tou pre a la, misye manke bat mwen. Misye di m konsa oh, ou di konsa oh e mwen k ap mache di w kouche a nèg. Oh, Junior kote misye a? Junior, kote? Mwen di w ap mache kouche a nèg, si w ap mache kouche a nèg ou, sa yo k pral konnen ou pa ka di. Bon, e ou, jan w bezwen fè avè m nan lari a la oubyen? Paske m pa konprann kote w soti, w ap vin di m te di, kote w te wè m te di sa? Ki bò m ta di a? Non, bon, misye kanpe a mwen anba la, misye manke fizye m poutèt sa, li di konsa, oh, yon fanm li renmen, m ap mache. Non, mwen m pa konprann mwen. Sa ya ou avèk makwèl ou ki konnen. Aprè de jodi baz, retire bouch ou sou mwen, chache yon kote ou fwote djòl ou pou pa ranse avè m ankò tande. Jodi a m jwenn ou pou di m sa k pase. Madanm vin griyen avè w la non m vle konnen. E kiyès k ap griyen avè w tou? Mwen menm papa. M ale. Talè talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la ou konprann nou renmen nou e pou nou nap travay alò.